Fanatik mwen yo, kòman nou ye? M konnen ak Jezi nou tout trè byen. Sa fè lontan wi nou pa wè vizaj mwen sou chanèl la. Men mwen te fon ti silans tou piti ki koz nou pat wè vizaj mwen. Men dèfwa m fè kèk ti videyo konsa konsa m lage sou chanèl la. Se jis pou m fè nou konnen mwen toujou la. Men mwen pa pale dèfwa jis pou nou tande vwa mwen. Jodi a gen yon ti pwoblèm ki pase mwen. Men sa ka rive tout moun depi w potko pase nan sa k rive m nan, li te kapab rive w. E yon moun sa rive deja tou, m panse l ap eseye konprann sa m di an. Sepandan moman m sòti nan lari jodi an, epi m al achte yon bagay. Men mwen gen yon ti pitit piti ki te ansanm avèk mwen, epi mwen gen yon zanmi m tou ki te akonpanye mwen, epi mwen te sòti nan lari. Pandan moman mwen nan lari an, epi mwen wè yon chilyen, epi chilyen an ofri m 2 telefòn. Pandan li ofri m 2 telefòn an, m di a m pa bezwen telefòn, mwen gen telefòn, sa pou m fè telefòn? Epi li di m konsa, a achte yo non, paske li dan le bezwen kòb pou l al bwè, pou l al manje, e bezwen fimen tou bagay sa yo. Men m konn bout chili yo vrèman, depi yo bezwen fimen, nenpòt telefòn ki nan men yo, yo ka brase l. Nan sans sa, m vin fè yon analiz, m di m gen ti pitit mwen an, li gen yon tablèt, tablèt li a gate. Epi pandan moman, misye moutre m telefòn yo, m wè 2 bèl mak telefòn vrèman. Mwen di bon. Men m pa met nan tèt se telefòn pa l ye. M di a twòp tan se telefòn moun lakay li, li kapab pran oubyen se pa l tou, m pa konnen. Epi m di bon mwen m pa bezwen telefòn, men pliske ti pitit mwen an telefòn pa l gate, mwen di m poko achte yon lòt pou li, men m di annatandan, pandan chilyen ofri m telefòn sa yo, m ap achte l epi m a bay ti pitit la la jwe avèk yo, pazavan ke dèfwa li ap nwi m, se telefòn mwen an li bezwen pou li gade jwèt pepa li, bagay sa yo. Mwen di ban m achte l pou li. Men, yo pa t tèlman chè, konprann, yo pa t tèlman chè, epi, men, lè m di yo pa t tèlman chè a, se ke si yon bagay dejanbe nenpòt 60 epik mil peso, se ke li pa tèlman ba pri non plis. Ou konprann sa m di w lan? Epi, lè l vini, li di m pou mwen achte yo. M di bon, ou fòse m achte yo, m ap achte yo, men mwen m pa t bezwen telefòn. Epi li vini, li foure 2 telefòn nan nan pòch mwen, li di m jis se kòb li bezwen, ba l kòb. M retire telefòn yo, m lonje ba li. Lè m retire telefòn yo, m lonje ba li, li di m non, telefòn nan se vann l ap vann li pou m achte yo. M di bon, m pa t bezwen telefòn, kòm ou fòse m, m ap achte. Epi, si n ap gade byen, sa se yonn nan yo. Wè l? Sa se yonn nan yo. Wè fas li? Sa se yonn nan yo. Nòmal, pa gen yon moun ki ka di m sa e pa yon telefòn. Pa vre? Men lòt la. Wè l? Wè l nan po l nòmalman. Wè l? Men fas li. Men nan po l nòmalman. Ya? Se ke 2 telefòn. Wè yo? 2 telefòn. Men, si n ap swiv byen, n ap gade 2 telefòn. Epi, se pandan moman, epi, m di m pa t gen kòb la sou mwen. M di ann ale, m al ba l kòb la. Men m avèk zanmi m nan ki akonpanye m ak ti pitit la. Epi lè m vini, m ba l kòb la, epi li di m konsa, a, e kòb la twò piti, fòk m ta met sou li. M di bon, si pou m mete sou li, m p ap achte ankò men telefòn. Lè m di men telefòn li an, epi li fin pran, li di non, ou mèt mete yon monnen sou li, m ap vann ou yo, bagay sa, paske m bezwen kòb la. Epi m te gen yon 5000 peso ki te nan pòch mwen de pli. Epi mwen mete l sou li, fè 75 mil peso. M ba li. Men m te di m ba l 80 mil peso. Tande m wi. Ou menm k ap swiv mwen la. Si sa poko rive w, fèt atansyon pou l pa rive w. Chilyen yo vòlè anpil, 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 anpil. E si m pa t avèk ti pitit la, li pa t ap ka fè sa l fè a. E zanmi m nan k ansanm avèk mwen an tou, genlè misye pa t ap swiv ki fè kou a rive. Men si zanmi m nan t ap swiv, kou sa k fèt la, l pa t ap fèt konsa. E mwen menm se premye fwa sa rive m depi m ap viv nan Chili. Sa poko janm rive m. E sa pa t ap janm rive m fasil tou. Pandan moman ti pitit la, epi li voup, li kouri pou l pran lari an. Epi mwen menm, m lonje men m pou m pran ti pitit la. Pandan m lonje men m pou m pran ti pitit la, m pa ka di ou èske l te genyen 2 telefòn ki gen menm koulè po nan pòch li, epi 2 sa k te nan men m yo, paske m te gentan gade yo, m te gentan wè e bon telefòn yo ye, m te gentan ouvri yo, m gentan vire yo, m tounen yo, m retire po a nan yo, m gade yo nòmalman, m wè se 2 bon telefòn yo ye. Epoutan, li te gen lòt 2 lòt fo telefòn ki nan pòch li, men yo gen menm po, menm koulè nan pòch li, men m pa t konnen. Epi pandan mwen m fonse pou m pran ti pitit la, epi misye gentan vire, li genlè foure 2 bon yo nan pòch li, epi l mete yo, li mete 2 sa a konsa, epi li annik di, a, men telefòn yo monchè, e ban m kòb la, epi li foure yo nan pòch mwen, pandan l wè ti pitit la vin pou l kouri, epi l ap di m, cuidao, cuidao, cuidao con niña. E l ba yo, epi m ba l lòt 5000 peso a ki te nan pòch mwen an, epi li ale. Menm kote a, epi gon machin an m wè ki tou pase, li pran l lage. Sèf ke li te ak yon machin ki te answit ansanm avèk li, epi l tou ale. Lè l fin ale, epi m kenbe ti pitit la nan men, epi lè m gade, m di, o, sa misye fè la? M di, bon, misye brase m. Jan l brase m nan, li pa ta ka pa brase yon moun, si w pa t ko pran nan kou sa, w t ap toujou pran ladan l. Ou menm k ap gade m la, fè anpil atansyon, si w potko pran ladan l, pa achte bagay nan men chilyen, chilyen yo vòlè anpil. Si mwen menm ka pran ladan l, malgre sans li pran m nan, se pa ti pitit la li pa t ap ka pran m tou, paske pandan ti pitit la vin pou l kouri, epi mwen menm menm kouri pran pwen ti pitit la, epi gentan brase m, li lage de sa yo. M pral moutre w yon bagay pou w wè kote chilyen yo vrèman vòlè. Ou wè l? M moutre w kò telefòn, m pral moutre w. Gade. Ou wè? Sa l ye, yon bout vit. Yon bout vit, li koupe, epi li fè l fè telefòn nan, epi li antre l nan po a. Dakò? M ap moutre w lòt la ankò. Dezyèm nan, se menm bagay. Ou wè l? Ou wè l? On bout vit, li koupe l, epi l raze l, epi li annik achte yon po tou nèf li met ladan l pou l mache vòlè. Èske si m manje moun sa a pou fen desanm nan, m pa gen rezon m pou m manje l? E m p ap kite sa konsa, paske m pa t mande l achte. Ban m yon konsèy ou menm k ap gade m sou chanèl YouTube mwen an la. Ban m yon konsèy, di m sa w panse de sa. Pase vòlè pa gen pitye pou whatever moun. Men nan sa w ap fè, se ladan l pou w mouri. Men se dènye moun l ap fè sa l fè a. Mwen menm, menm lè m depanse plis kòb ke sa l pran an, li p ap vòlè yon moun ankò. Se pou rezon sa k fè m fè videyo a, epi pou m pale avèk nou menm, nou menm Ayisyen k ap gade videyo a, ki poko pran nan kou sa, fèt atansyon. Chilyen yo vòlè anpil, yo mache ak kouto, yo mache ak zam sou yo. Si yo pa wè fason pou yo pran kòb sou ou, depi yo te fè sa yo wè yon limyè yon telefòn sou ou, yo ka tiye w. Se pou rezon sa k fè m fè videyo a, mwen moutre nou. Ok? Fèt atansyon avèk chilyen yo. Dakò?